Bonjou fanmi m yo, byenveni nan Delight and Delight Ministries, yon kote espwa, gerizon avèk onè ap fleri. Mwen priye avèk konfyans a Bondye ki restore a. Jodi an, n ap aprann nan lavi wa Jozyas epi n ap wè sa ki te pase lè yon lidè te rankontre verite pawòl Bondye. Vèsè prensipal nou se nan 2 Wa 22 vèsè 11. Lè wa a tande pawòl ki te nan liv lalwa a, li chire rad sou li. Anpil moun vle chanjman. Yo vle plis pè, plis sajès, plis klète, plis objektif, plis vizyon. Men vrè transfòmasyon pa toujou kòmanse lè sikonstans nou chanje. Li kòmanse lè nou fè fas ak verite. Verite ka fè nou malalèz, verite ka defye nou, verite ka montre nou sa ki bezwen gerizon, men verite kapab louvri pòt pou libète tou. Wa Jozyas te vin wa pandan li te jèn. Pandan plizyè ane, pèp Bondye a te vire do bay chemen li yo. Nasyon an te tonbe nan konfizyon espirityèl, yo te neglije verite, epi pawòl Bondye te antre nan twou. Apre sa, yon bagay ekstraòdinè te rive. Yo te jwenn liv lalwa a. Lè Jozyas te tande pawòl Bondye a, sa te touche kè l anpil. Bib la di li chire rad sou li. Li te rekonèt jis nan ki pwen nasyon an te rive vire do bay Bondye. Men Jozyas pa t inyore verite a. Li pa t chèche eskiz, li pa t defann sa k te fèt mal, li te kite pawòl Bondye konfwonte li. E repons sa a te chanje anpil bagay. Kè l te reponn, olye de reyaji, lidèchip li te chanje e transfòme, refòm te kòmanse, epi nasyon an te jwenn yon apèl pou l retounen vin jwenn Bondye. Se pouvwa verite a. Verite gen yon fason pou l reveye sa konpwomi ap eseye fè silans. Verite revele, verite korije, verite restore, e verite n ka di redirije, reoryante. Anpil moun mande Bondye yon nouvo kòmansman pandan y ap evite menm verite ki kapab mennen yo ladan l. Jozyas montre nou ke restorasyon kòmanse lè nou pèmèt pawòl Bondye pale onètman nan lavi n. E sa enpòtan anpil nan lidèchip, kit se nan yon fanmi, yon sal de klas, yon lekòl, yon inivèsite n ap dirije, yon legliz, yon biznis, yon kominote, oswa yon nasyon. Bon lidèchip mande imilite pou rekonèt lè yon bagay bezwen chanje. Verite Bondye pa lènmi n. Verite Bondye se gid nou. Pawòl li montre nou kote nou te pèdi chemen an, epi avèk lanmou, li rele nou tounen nan chemen li. Jodi a, poze tèt ou kesyon sa a, fanmi m. Ki verite nan pawòl Bondye mwen santi l ap mande mwen anbrase pi plis nan sezon sa a nan lavi m? Se pou nou gen menm imilite ak Jozyas, mwen menm avè w. Tande verite a, resevwa verite a, reponn ak verite a, mache nan verite a. An nou priye fanmi m yo. Seyè de mèvèy nou. O, nou mete ak tout sa k ap respire pou nou ba ou louwanj, egzaltasyon ke ou merite. Nou di alelouya pou le Père, le Fils et le Saint-Esprit de Dieu. Nou di, o, ala bon sa bon, Seyè, pou nou remèsye ou, ala bon sa bon pou nou, ebyen, egzalte ou pou bonte ou, pou jenewozite ou, pou fidelite ou. Nan Apokalips 19, vèsè 11, ebyen, nou aprann, te revele a nou ke non ou se fidèl. Amèn, amèn. Nou onore w jodi a kòm Bondye sajès, konesans, disèneman ak verite. Pawòl ou deklare nan Pwovèb 2 vèsè 6, Paske Seyè a bay sajès, se nan bouch li konesans ak konpreyansyon sòti. Ou pa janm konfonn non Seyè. Pèsòn pa, ou pa ka, pa gen moun ebyen ki ka twonpe w. Sajès ou pafè, epi verite w rete de jenerasyon an jenerasyon. Nou onore w paske pawòl ou toujou pale, verite w toujou transfòme, epi sajès ou toujou gide moun k ap chèche w toutbon. Papa fidèl nou, non w se fidèl, amèn. Aprann nou bay verite plis valè pase opinyon, epi sajès plis valè pase popilarite. Ban nou imilite pou nou resevwa pawòl ou menm lè li fè n mal, menm jan avèk lewa Jozyas. Fè kè nou rete sansib devan w, Seyè. Jodi a, nou lage konfizyon, ògèy, laperèz, neglijans, awogans entèlèktyèl, ak tout enfliyans ki ap fè konpetisyon ak verite w. Ban nou kè ki renmen pawòl ou ak lespri ki dispoze pou nou korije, pou nou renouvle epi pou nou reoryante. Papa, e nou leve devan chak moun k ap koute epi k ap priye ansanm avèk nou jodi a. Kote gen konfizyon, pote klète. Kote gen ensètitid, bay sajès. Kote gen twonpri, ebyen revele verite ba yo, Seyè. Kote gen gwo desizyon pou pran, bay disèneman avèk bon jijman. E nenpòt kote yon moun te vire lwen pawòl ou avèk lanmou, rale l tounen nan verite w, Seyè. Renouvle lespri nou epi aprann nou rekonèt vwa w pi plis, Seyè. Seyè, e se pou menm sajès ak verite sa k rive nan fanmi nou, kominote nou, legliz nou, lekòl nou yo, enstitisyon nou yo, travay nou yo, ak tout domèn lidèchip ak enfliyans. Bay moun k ap anseye, dirije, sèvi, kreye, ekri, konseye, envante, ebyen gouvène, ap pran desizyon yo a sajès pou yo chèche sa ki vrè. Ba yo imilite, Seyè, pou yo resevwa koreksyon. Ban nou kouraj, Papa, pou nou fè sa ki dwat. Nou leve Ayiti ak tout lòt nasyon sou latè devan w, Seyè. Leve lidè ki gen entegrite, ki gen kè sansib devan w. Se pou verite gide enstitisyon nou yo, sajès fòme desizyon nou yo, jistis ranfòse kominote nou yo, epi ladwati enfliyanse lidèchip nou yo. E pou jenerasyon k ap vini yo, leve jèn ki konn pawòl ou, ki renmen verite, ki rekonèt twonpri, ki chèche sajès, epi ki mache avèk kouraj nan limyè ou. Soti nan kè nou rive nan kay nou yo, soti nan kominote n rive nan nasyon n yo, se pou verite w pote sajès, klète avèk restorasyon. Papa, ki gen anpil mizèrikòd, padone nou pou fwa nou te inyore verite w paske l te fè nou malalèz. Padone pou fwa nou te aksepte opinyon san ke nou pa t chèche sajès ou. Padone nou pou fwa nou te fè plis konfyans nan vwa moun pase nan pawòl ou. Padone pou fwa ògèy te anpeche n rekonèt nou bezwen koreksyon. Menm jan avèk lewa Jozyas, ban nou kè sansib ki reponn lè pawòl ou montre nou kote nou dwe, ebyen, e oryante nou a ou menm. Jodi a nou lage twonpri, konfizyon, panse ki baze sou pè, dezòd nan lespri nou, ògèy, neglijans, ak tout chay ki afekte jijman nou. Netwaye lespri nou, korije fason n panse, Seyè. Realiye kè nou avèk lespri nou, epi mennen nou tounen nan verite w la, Papa. Paske pa gen de verite. Se sèl verite w la k gen, Seyè. Nou renmen w. Oh, nou salye reverans ou, Seyè. E Bondye, konesans nou an, nou fè w konfyans, wi, pou gide nou. E gide nou nan pawòl ou. Menm jan pawòl ou deklare nan Sòm 119, vèsè 105, pawòl ou se yon lanp pou pye nou, ak yon limyè sou chemen nou. O, nou kwè pandan n ap mache, pawòl ou ap kontinye klere nou pandan tout lavi n. Amèn. Se poutèt sa, jodi a, n deklare sajès ap ogmante nan lavi n, disèneman ap grandi, klète ap ranplase konfizyon, verite w ap gide desizyon n yo, lespri nou ap renouvle, amèn, e kè nou ap reponn a pawòl ou, epi n ap mache nan verite pa w. Se konsa nou priye w, nan le non précieux de Jésus-Christ. Amèn. Leson pou jodi a, restorasyon kòmanse lè nou kite verite Bondye chanje n. Sonje wa Jozyas, li te tande pawòl Bondye, kè li te reponn, e lidèchip li te transfòme. Lè verite pale, pa kouri pou li. Resevwa l, kite Bondye sèvi avè l, epi kite pawòl li mennen nou nan restorasyon nètale. Anvan nou fini, sonje verite Bondye finalman mennen nou jwenn Jezi Kris. Jezi di nan Jan chapit 14 vèsè 6, se mwen menm ki chemen an, se mwen menm ki verite a, se mwen menm ki lavi a. Si w panko mete lafwa w nan Jezi Kris, ou kapab vin jwenn li jodi a wi zanmi m. Bondye renmen w, Jezi te mouri pou peche w, li te leve sòti vivan nan tonbo a, epi l ofri w padon, yon nouvo lavi, restorasyon ak lavi etènèl avèk li. Women 10, vèsè 9 anseye n si n konfese Jezi Kris kòm Seyè nou epi nou kwè nan kè n ke Bondye te leve l sòti vivan nan lanmò, nou va sove. Si w pare mete lafwa w, si w vle resevwa sali pa lafwa jodi a, zanmi m, ou kapab priye konsa aprè m. Repete aprè m, Seyè Jezi, mwen kwè w te mouri pou peche m, epi ou te leve sòti vivan ankò. Padone m, sove m, epi restore m. Mwen mete lafwa m nan ou kòm Seyè m ak Sovè m. Ranpli m ak Sentespri w epi ede m swiv ou pandan tout lavi m. Mèsi ou renmen m, mèsi paske w sove m, nan non presye Jezi Kris mwen priye w. Si w te fè priyè sa a ak tout kè w, byenveni nan fanmi Bondye. Men felisitasyon, vwayaj ou avèk Jezi Kris fenk kòmanse. E fanmi m yo, toujou sonje pou pataje devosyon jodi a ak yon lòt moun. Lè nou sousye de yon lòt moun, nou pataje sa n genyen. Ankouraje lòt moun abòne ak chanèl la pou yo ka jwenn resous lapriyè, ankourajman e ak devosyon sa yo nenpòt lè yo bezwen ankourajman. Oui, le bonheur et la grâce t'accompagneront tous les jours de ta vie et tu habiteras dans la maison de l'Éternel jusqu'à la fin de tes jours. Sonje byen, n ap sèvi Bondye ki restore a. N ap avanse de gras rive nan pli gran glwa. Rete ankouraje, rete restore. Fais de l'Éternel tes délices. Pran plezi nou. Fè Seyè a se jwa kè nou. Delight in the light.